Chèf gang teworis ki rele Jeff la, misye fè odyo l sòti. Li pale avèk gwoup k ap vin nan kanaval li. E l bay prensip kanaval li. Lapolis tande wi. Odyo a sou tout fowòm lapolis, tout ap sikile. Yo tout tande wi. Bon, bon m montre w yon pawòl, bon, nou pa gen tan. Bon m montre w yon bagay. Èske sa se nouvèl? M panse nou wè sa ekri a. Ok. Sa se yon cha k ap konstwi. Cha a fin konstwi. Cha kanaval Viv Ansanm nan plèn nan. E gen 3 gwo chabrak ki mete cha sa, kòmsi ki sponsorize cha sa li menm. Se gwo lwa, bawon plèn nan, chen mechan. Tande peyi a, tande, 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 tande. Se yon bagay m vle fè n konprann pou n di m, nou menm ak konsyans pa nou, Èske nou santi gen lespwa pou Ayiti la, pou Pòtoprens sitou avèk zòn ki antoure l yo? Ekoute. La se 3 chèf teyoris ki met ansanm pou fè sòti cha kanaval. Remake, m pa pibliye imaj sa a, m kite l. M pa pibliye l paske dènye tan sa yo, m gen dwa lage yon pawòl pou m atire atansyon n sou yon fè, Nou detounen l pou n kreye divèsyon. M kite nou, men m ap swiv otorite yo. Se pa kòmsi bagay nèg yo fè an kachèt non. Dayè se yo menm ki filme li, lage l sou TikTok, y ap montre, y ap byen pase, mizik ap jwe, yo di w men cha a. Efektivman, nèg yo fè cha kanaval. E m te di n sa depi avanyè. Mwen di n ke jodi a pou yon moun sòti nan nò pou l rantre Pòtoprens, se yon kalvè pou l pase. Nèg yo tèlman kòmsi gen yon ekip solid k ap travay ak yo, depi w rive Mòn Blan, pa gen kominikasyon ankò. Tande byen wi, depi ou rive Mòn Blan, avan ou rive Mòn Kabrit, telefòn pa fonksyone. Èske se nèg yo ki kòmsi gen mwayen pou yo fè sa, oubyen se an konplisite ak konpayi telefonik yo, depi w rive nan Mòn Blan, telefòn pa fonksyone nan zòn sa a. E tout moun ki nan machin nan gen pou obligasyon fèmen telefòn yo. Rantre tout telefòn. Si yon telefòn manke limen sèlman nan machin nan, ou riske, tout moun nan machin nan riske pase anba lo kout bal san ezite. Se lòd chèf gang yo pase. Lè w rive anba mòn kabrit, nèg yo mete pòs peyaj yo, fanm tankou gason, se yo menm ki sou pòs, e chak kote w avanse, gen yon do dàn. Nan langaj pa nou, nou di polis kouche. Men yo rele sa do dàn. Nan langaj pwofesyonèl, code de la route, yo di kasi ou do dàn. Mentnan, yo fè polis kouche pou kapab oubyen ralantisè, pou ralanti machin yo. E machin ki gen dwa pase yo, dayè, yo gen yon kat ke yo genyen nan men yo, ki otorize yo pase, paske moun sa yo sou lis pou yo peye chak mwa. Genyen ki pase, ki pa nan ba, yo pa, chak fwa yo pase, yo peye. Kounye a, tout pakou sa yo, pou fè tout zòn nan nèt, travèse Kanaran, Divivye, etc., travèse zòn I-Power, jiskaske w rive zòn Sonapi, se lè sa w plizoumwen respire, se lè sa tou w gen aksè ak telefòn ou. Pandan lapolis ap divize, ap fè bagay, pale ap anpil, youn ap tire kòd la, youn ap lage po fig anba pye lòt, etc. Gwo zen t gen la ant dcpj, ant direksyon jeneral polis e DCPA, nou pral gade sa talè, anpil divèsyon, traktasyon, fos enfòmasyon, bagay ki pa konfime, pa verifye, epi nèg yo ap voye monte. Pa egzanp, gon nèg ki voye yon bagay pou mwen la ki di m yo fenk arete DCPA, alòske se mantò, se fake news, sa e pa vrè. Kidonk, gen tout yon machin pwopagand, e kounye a, nèg yo tèlman vle kraze polis lan, nèg yo fin atake DCPA, pandan m ap pale avè w nèg yo ap fè yon mannèv pou yo atake DDO 1 ki se Dumont, ansyen komisè t ap frape nan Pòtoprens. S on peyi difisil, bon m kite sa la toujou. Tande! Tout zòn sa yo depi plis de 2 semèn, nèg yo ap prepare kanaval yo. Lapolis okouran. Sa vle di si gen yon bagay ki t ap fèt, li t ap fèt. Se pa mwen ki te ka anpeche l. Men pa gen anyen k ap fèt. Paske m di n sa deja. Lapolis avèk gang yo gen menm patwon. Ke w vle l, ke w pa vle l, e yo pwouve l. Paske, poze kesyon, kisa ki koz o jiskaprezan okenn eksplikasyon klè sou operasyon t ap mennen ba Dèlma a, kay Poul Boukannen. Sa k anpeche ke operasyon an pa kontinye. Paske Poul Boukannen avèk polisye yo gen menm patwon. Patwon yo di yo kanpe, yo kanpe. Osi senp ke sa. Paske pa gen youn k ap dirije la pou Ayiti. Se wè yo wè yo la. Se Washington ki depoze yo la. Kou yo fini, epi y ap retounen Washington lakay yo. Epi zafè Ayiti. Se yon pakèt chèf otorite enpòte. Se pèpè yo ye. Piske se pèpè yo ye, yo pa gen anyen pou wè ak Ayiti. Yo sèlman fin fè ti kòb yo, kou yo fini, yo retounen à l'instar de Gwo Jera, Jera Latòti, yo retounen kote yo te ye a. Ebyen sa k pase? Sa se cha kanaval nan plèn nan. Nèg yo non sèlman anonse li, yo bay kritè pou kanaval yo, epi tout lè 3 gwo chèf gang ki nan plèn nan, sou lòd, gade pou wè la l make Viv Ansanm, sou lòd Viv Ansanm, cha nèg yo prepare, men cha yo, kanaval yo deyò, trankil, anyen pa rive yo. Sa k pi grav nan sa m pral di n la a? Ekoute! Sa k pi grav la? Bon, èske m ka di l pi grav? Tande byen Detektiv Leben. Ou pa konstate gon kanpay sistematik k ap fèt kont DDO 1, DCPA Mario Andresol? Èske se moman nou panse pou yo ta fè l? Ban m di w, nèg yo politize polis lan, e kounye a kisa nou jwenn kòm rezilta? Se sa n ap gade sou ekran m nan la. E Viv Ansanm, ki se yon gwoup teworis ki trè aplike, ki trè entèlijan, li konstate vid lan, li kreye divèsyon an menm, e menm, piske yo gen menm patwon, yo simen pwav nan mitan menm wo kòmandman polis lan. Kounye a, youn divize ak lòt, youn pa ba lòt lanmen, youn pa manje menm kote ak lòt. Bon, tande yon pawòl. Kòman w nan yon peyi pou gen direktè jeneral polis, li pa alèz ak DCPA? Kòmsi si DCPA yon kote l wè direktè a, li pa fin trankil. Si gon yon chèf oubyen nenpòt polisye ki parèt alèz ak DCPA, direktè jeneral la transfere l. Li pa ka la. Bon, pou DCPA, DCPJ pa alèz. Paske kounyela, DCPJ, tande, nèg yo tèlman fè dezòd, m pral montre n dimansyon dezòd la wi. Gon lèt k ap sikile sou rezo a. Li byen lèt ki ekri a. DCPJ pa adrese DCPA yon korespondans. Pou m ka montre n nan ki nivo nèg yo vle kraze polis lan, epi sosyete a menm kanpe ap gade, tande, sosyete a menm ap kanpe ap gade, yo aksepte l wi se bon pawòl k ap pale, yo jwenn nèg enfliyansè, blofè, jounalis, entre guillemets, nèg ki nan biwo kominikasyon k ap fè ti lajan, epi yo monte yon machin pou yo destabilize lapolis au profit d'un homme, au détriment de la société. Ah, fò nou entèlijan wi. Se yon gwo bagay k ap fèt la wi. Yon kanpay k ap fèt pou destabilize yon seri de polisye konbatan au profit d'un homme, e kisa sa bay kòm konsekans? Se sa n ap gade la a sou ekran m nan. Lapolis divize, gang yo menm yo met tèt ansanm. Kisa y ap fè kounye a? Yo kontinye ap mache pran teritwa. Bon, m ba w egzanp ki senp. Pandan direksyon jeneral pa alèz ak DCPA, kounye a DCPJ li menm al kreye yon lòt deblozay ak DCPA tou. Sa vle di, DCPJ deja pa zanmi DCPA la a. Yo tou lè de se IG. Gade, gade sa k pase. Yo di, a, Meri di m radyo ap tonbe leve. Enben, Bagay yo pa bon pou Senatus anba papa. Bagay yo pa fasil ditou non. Rony Colin, se pa li t ap pase ak Zenith lè m te sou li wi. Emisyon ti koze papa, pou kenbe l Pòtoprens. Se pa bagay piti piti konsa l ye non. Yon gwo koze wi ti koze a ye sou Pòtoprens tande. Bon m li lèt ki ekri a pou nou epi n ap konprann kòman nèg isi vagabon. Police nationale, Direction centrale de la police judiciaire, Port-au-Prince, le 29 janvier 2025. Tande wi peyi a! Au directeur général de la police nationale d'Haïti, du directeur central AI de la police judiciaire, objet demande d'invitation. Kidonk, se yon lèt DCPJ adrese ak direktè jeneral polis lan ki se Rameau Normil. M pral montre w nan ki nivo nèg yo ap kraze polis la. Bon, m sezi wi pou René, Pierre René François. M sezi pou misye wi. Mwen m pat janm panse Pierre René te nan nivo sa a non. M sezi bagay. Depi sou bagay Gauthier a m sezi pou misye wi. Paske tande byen, tande byen. Poko ale pou ap chèche wi etc sa yo di. Dayè se foulay k ap fèt. Premye sa pou gade ann gade fòm nan. DCPJ s on IG. DCPA s on IG. Li pa ka konvoke l nan biwo l. Li pa gen dwa sa a. Kisa l fè? Li adrese yon lèt ak direktè jeneral la pou mande l, tanpri souple, pou l ta pèmèt ke DCPA vin reponn envitasyon l. Tande byen peyi a, sa m vle fè n konprann. Bon m li lèt la nèt pou wè. Le directeur central AI de la police judiciaire a l'honneur de vous demander de bien vouloir instruire le directeur central de la police administrative, l'inspecteur général Alain Auguste, afin de se présenter au bureau des affaires criminelles, menm sijè avèk menm bagay Gauthier a, kriminèl, le vendredi 31 janvier 2025 à 10 heures AM. Kidonk, sa pase. Ce, dans le cadre d'une enquête en cours, le directeur central AI de la police judiciaire vous prie de recevoir monsieur le directeur général ses respectueuses salutations. Pierre René François, enspektè jeneral, direktè santral AI de la police judiciaire. Tande sa m vle fè n konprann. Sa m ap li la a, se yon lèt administrativ. Sa mwen nan kad administrasyon. Mete w, e sa m ap di w, nou Ayisyen vin pèdi kapasite de rezònman yo. Si m ekri Gardy yon lèt, Gardy se administratè Trip Foumi. Si m ekri Gardy yon lèt nan kad dosye Trip Foumi, ok, kòman lèt sa fè pran rezo sosyal si se pa Gardy k mete l deyò oubyen mwen menm? E answit, kisa lèt sa pral fè sou rezo sosyal alòske se yon bagay m ap trete anndan Trip Foumi ak Gardy? Kale zye n. Nèg yo politize polis la pou yo o pwofi de nòm, e kiyès k ap peye po kase an? Popilasyon sivil la. Yon lèt administratif ke dcpj adrese ak Rameau Normil, ok, si se pa Pierre René ki mete l deyò pou fè foulay, pou fè sansasyon, pou kreye divèsyon, se Rameau Normil ki voye l bay moun li, pwòch li, zanmi l, pou pibliye l. Ok, si e Rameau ki bay li pou pibliye l, a ki entansyon, a ki enterè? Kounye a tout ekip pwopagandis lan, yo tonbe kalonnen, wi, yo envite DCPA, epi yo tout ap envante.